Pikan. Sa w gen? Sa k ap fèt la? Koze. Sa se menm ou mete nan dife jodi a. Kòman sa? Bon, lòt jou, sa w te kwit la, li pa t ka fè anyen pou mwen, epi se sa w kwit jodi a. Gade yon zen. Ah, pikan, pikan, mwen menm p ap vin chèch, se nan peyi moun yo. Gade yon zen. Gen manje, se mete manje nan dife a pou moun manje. Mwen menm sa m p ap ba kras moun ladan. Tape, al lave bouda w, gade nèg. Lòt jou, ou jwenn manje, ou si tèlman jwenn manje, ou manje, ou jete rès. Frè m ban m kiyè a, paske mwen menm m p ap mete w, m p ap ba w anyen nan sa. Mwen, m ta pito chavire nèg. Mwen, m ta pito chavire nèg. M ta pito chavire nèg. Afè w pou mwen chimè, mwen chimè, bò isi a pa gen chimè. Ban m gade si gen sèl. Esize. Esize. Ala nèg sou moun. Ou pa t ka di m si, ou pa t ka di m si cho? Men sa w fè. Pran sa, mwen m ap pran sa. M ap pran vè. M ap pran vè. On gode diri gen 36 kiyè. Lòt jou m ba w fè on manje, vini m vini, m jwenn 8 kiyè. Ou pa, ou manke kite manje pou mwen. Konbyen kiyè diri ka konbyen? I gen 36 kiyè. Ti kiyè piti sa yo. E de, e kat gode, konbyen i gen? Sa m ap di a, se konnen m konnen. Enben si yon gode gen 36, lè w pral miltipliye 4 pa 36, ou pral konn konbyen l fè? Paske ou pa ka kite 8 kiyè pou mwen. Etoufe, bakoulou. Manje a prèske kwit, kite kwit la. Kite kwit. Ey, gade. E sòs la? Ey, m ap voye w pou mwen, tande. M ap voye w pou mwen paske manje a poko ap kwit. Lè w vini, w a manje pa w. Bakoulou, 8 è yo bay. Kounye a la yo bay 8 è, moun pa ka soti kounye a, bakoulou. Hey! Gade m di misye m ap voye l. Gade si l t ale m ta fout manje tout. M ta manje tout. M konn sa. De plim, me plim. Ale plim. E sa bakoulou. De plim, me plim. E kraze. Ale plim. Me plim, me plim. Manje nan dife. Ale plim. E sa. Me plim. Dechaje w. Ale plim. Dechaje w bakoulou. Ale plim. Dechaje w bakoulou. Ale plim. Dechaje w bakoulou. Gade manje. Dechaje w bakoulou. Papa manje. Pipi kan papa. E sa bakoulou. E sa bakoulou. E sa bakoulou. Dechaje w. Dechaje w. Dechaje w. Onè! Pa kwè. Pa kwè. M pa kwè. Wi. Oh! Ake la. Bakoulou. Oh, sa byen. Gade, gade koulè dife. Ah, jodi a pa gen ankò. Ah, ou gon poul ou ta kwit la. Visye. Ah. Jodi a pa gen ankò, papa. Misye ta nan palmad la. Visye. Pa mwen, pa mwen nèg, pa mwen nèg. Bon blag. Se pou ou menm menm. Ey, ey, Zopikan. Bon, pa prete la kò. Ey, e pa nèg wa. Prete la kò, visye. E pa nèg wa, depi l wè manje, li vire, li vire kepi longo. E te ankò la. Te ankò la. Ey, m gon tonton m ki te gon mòd. Pandan se tan, men m pa konn si se manje a non, Zopikan. Misye te gon mòd nèg pa m, lè w tande l wè manje, misye di, domino a pa jwe a tou, pete, pete, pete. A vle di, e manje l wè. Enben, lè w tande domino a pa jwe a tou, ou konn sa yo di w? Doublan bay vyèy, doublan bay vyèy, sa vle di ou pa ladan, ou pa ladan, ou pa ladan. Bakoulou. Zopikan, nou pral benyen pou moun yo ka retire kò yo la, paske m pa pran yon la ankò. Esize, esize frè m. Bakoulou poze, poze, Bakoulou. Se pa tout bagay pou fè nèg la non. Li pa vin lakay mwen ankò. Babay. Li pa vin lakay pou yo pa vin demanje ka moun ankò menm. E, ou pa konn a kilè yo bay. Yo pa vin demanje. Anvan w ap fè yon manje nèg la li menm, se vini demanje lakay moun. Gon pikot mwen kite pou m lòt jounen. Visye. Tèlman grate m wont. Wè, e nou pap la pou semèn nan, n ap pati ou pa bezwen vin la ankò. E ou wè Zopikan, pale miche, ou konn ay manje lakay miche, mwen menm pa janm manje lakay moun. Nan kòman nèg frekan. Se manje ou konn ay manje lakay miche, ki fè miche ap vin bò isit la konsa. Ou wè mwen menm lè ou wè m ap fè manje m la, kras moun pa vin lakay mwen. MD, konbyen fwa mwen manje lakay ou? Mwen pa gen zanmi isit non. Konbyen fwa mwen manje lakay ou? Mwen menm pa gen zanmi isit non mwen menm. Lòt jou Bakoulou pase lakay la. Kite misye pale Bakoulou. On patat m ap manje. Kite misye pale. Tonton m fè m ba l moso ladann, m ba li. E pa sa m di w, konbyen fwa m al lakay ou? Mwen? Wi. Mwen M E wi. Mwen al manje lakay ou? M E me. Wè Bakoulou, san blag pa ladan l, wè. Yè a maten sèlman m te pase lakay misye. Sèlman. Sa w di w patat la, li te kwit la, m pa konn si w te pase anvan. Miche te ban m yon ti patat, men se pase m ap pase. Miche rele, mwen menm patat an prèske mi. Ou wè, apre de jodi, tann mwen m ap pote ti patat w la ba w. Epi menm, m pa manje ka moun ankò. Monchè, an nou soti, tande. Magoul wè vant ou mezire 3 mèt, wè m ap fè l mezire 5 mèt. Wi, an nou soti, mache. Non, m panse miche t ap tou leve wè 3, wè Mache, mache, mache. Ale. Ale. Yo vivan twòp. Depi sou fanm nan, yo rele ME. ME. Li pa gen. Bakoulou. Miche ale. Miche ale. Bakoulou, miche ale. Zòbika, l ale, l ale. Li vivan, li vivan twòp. Malpwòpte ya. Ale dèyè veso, ale dèyè veso. Ale dèyè veso a. Pa pale fò, paske li ka tounen ankò, w ap di m. E sa pou ki moun? Li cho, li cho, li cho. Pou ki moun? Men zo pikan. Wi. Wi. Non, sa, pi gwo plat la pou mwen, w a mete sa. Zo pikan, zo pikan. An nou fè pi rapid. Tann, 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 tann. Tann. Bakoulou. Tann. Bakoulou, tann. Ou pran tout gwo palèt yo. Ou pran tout gwo vye palèt yo nèt. Ba. Gad on tenten. Sa gen la? Oh! Sa gen la? Tonnè. Ay. Konsa nòmal, mesye? N ap achte yon chyen. N ap achte yon chyen. Achte yon chyen. Monchè, ou tou san de a chyen, w achte chyen vre. Sanwont. Kiyès ki la? Kiyès ki la? Ou menm kiyès? Jeff. Jeff, limen, limen, limen limyè a non Jeff. Sa genyen? Ah, monchè Jeff men, lè sa menm moun ap dòmi menm yon vye rèv ou fè monchè. Si m gon pwoblèm ou la ansanm avè m epi ou sipòte m. Ki pwoblèm sa? Yon vye rèv m fè la menm, yon gwo kochon m wè menm k ap kouri dèyè m menm. M santi m se yon bagay mistik menm pase m wè kochon an mare tèt li yon bagay wouj menm. Kochon an kouri dèyè m menm, gwo pye bwa m vire tou won, kochon an vire m. Kounya kochon pase dèyè m wi. Kounya menm yon gon falèz, m vire bò falèz la. Bondye wi ki sove m, kochon an tonbe nan falèz la. Aprè m kwaze ansanm avè w. Pandan m kwaze ansanm avè w, kochon an vin parèt. Epi, pandan kounya. Sa n ap pale nou la menm? Ki bagay sa mezanmi? M pa t ka mete w deyò. On semèn wi vwazin. Wi vwazin, men sa m ap pale a. Vwazin, vwazin, ou konnen kowona deyò. Ka moun ou prale a, m pa vle pou yo pran l menm jan an tou. Paske kowona deyò, plis ou sòti plis sa w genyen an vwazen. Kisa ye la vwazin? Wi vwazin, men sa m ap pale a. E de fwa m fè makèt nan kay la la. Kounye a m pa kòb nan pòch mwen tande. Bebe, dat m ap fè makèt, si w fè makèt de fwa swa, ou gen rezon, paske depi lè m zanmi avè Papi G, toutan se mande m prete kòb. Li mande w prete kòb pou sa e zanmi w li ye, w ap kite l mete pou sa zanmi w li ye. Dènye fwa m fè makèt. Kiyès sa? Papi G. Poukisa m nan kache nan men w? Fò m gen 100 000 peso nan men m. Baz pa m. Ou konnen depi w gen pwoblèm ou tcheke m. Ti gwòg k ap bwè. Ti gwòg k ap bwè wi. Non, madanm mwen pa la. Madanm mwen al fè mache. Non monchè, sèl mwen k la. Jeff anraje. Sa w gen di? Jeff ap gate medam yo nan menm Jeff. Kòman m ap gate medam yo? Dezè mesye, Jeff, mwen li mennen w nan baz ou ki ta depanse, mwen menm pa gen kòb pou m depanse, wap fè m parèt lèd devan medam yo Jeff. Hein? Fò m souse tete w ki tap depanse Jeff. Hein? Ou pa vin souse tete lakay ou, epi wap vin souse tete.